Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, rete sou videyo sa a. Avan yè mwen te fè yon videyo kote ke mwen t ap montre nou kòman yon Dominiken t ap pale sou afè permiso de trabajo. Ou menm k ap viv Sendomeng, si nou pran kou, se pa mwen menm. Ok? Mwen pote bon enfòmasyon pou nou. Gen yon pakèt moun k ap bay fo kat, ti kanè permiso de trabajo a, se pa bon an vre. Depi w wè, an nou gade anlè a la. Nou wè sa? Sa ke nou ap gade anlè a la, sa se yon ekip kat ki pa menm bon menm. Depi w wè imigrasyon pran w ansanm avèk li, non sèlman y ap kase tout zo nan kò w tou, tèlman y ap bat ou, y ap di se batiman k frape w. Dezyèmman, y ap pran anprent ou, ou p ap janm ka antre Repiblik Dominikèn ankò. Pou ta antre Repiblik Dominikèn, w ap antre pa rakèt, e dezyèmman toujou, ou p ap kapab sikile, paske depi w wè lapolis la met men sou ou, yon lè, yo ta al tcheke w, yo wè w te gen anprent pou sa deja, m p ap ba w manti, w ap pran anpil tan prizon. Fòk nou fè anpil atansyon, paske kounye a la, imigrasyon depi yo kenbe w avèk yon fo permiso de trabajo, m p ap ba w manti, w ap tèlman pran baton, w ap pran baton, e lapolis entèdi pou yo pa bay vòlè. Fè anpil pridan, mete tèt nou an plas, poko gen okenn papye valide an Repiblik Dominikèn vre, piga nou fè tèt cho. Lè nou ap gade, wè jan yo ye la, wa konnen se bon an, se pa bon an, ok. Lè ke moun nan di nou l ap fè yon bagay pou nou, moun nan pa ka antre nan imigrasyon ansanm avèk nou pou n al mete anprent nou, pou nou al tcheke tout bagay, pou nou antre anndan imigrasyon, pa gen papye vre, ok. Fòk nou fè anpil atansyon. N ap gade la, sa se fake la, n ap gade la, sa pa.